Salut tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl lan. Jodi a mwen vin avèk yon lòt videyo pou nou, yon videyo vit fè, byen prese, mwen pa vin pou m rete. Videyo jodi a, se yon videyo m pral eseye rad ke mwen achte nan yon konpayi yo rele Shein. M ap mete tout enfòmasyon la pou nou. Vètman yo vrèman pa vann chè, epi yo vrèman bèl. Ok mwen vle pran le tan pou mwen di mèsi a chak grenn moun ki abone jan nou wèm nan j'ai pas de make up ok mwen pa gen make up nan vizaj mwen m pa konn si vizaj mwen parèt gra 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 mwen jis mete fo sil avèk gloss mwen pa gen make up so mwen pral eseye paske l fè cho anpil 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 se enkwayab ok mwen pral eseye. Rad ki sou mwen an se premye rad lan, se premye rad lan. Mwen pral moutre nou li, mwen pral moutre nou li pou moutre nou li a kisa li sanble. Ok, so mwen swete ou pral renmen ti videyo a, ou pral pataje l, ou pral like li, ou pral abòne avèk chanèl lan. Epi pa bliye giveaway an. Dezyèm giveaway ap vini sou chanèl la. Kontinye banm love la, kontinye renmen, kontinye gade videyo yo, kontinye pataje videyo yo. Epi nap wè talè nan premye abiman. Epi pa bliye note nan kòmantè lan pou di kisa w renmen. Chak abiman mwen mete sou mwen, map met modèl la akote an pou nou ka wè si yo resanble oubyen si se menm bagay la. Si m fè l pi byen ke mannequin an. So, na kite m konnen. Ok, so nap kòmanse ansanm avèk premye abiman an. Ok, sa se premye abiman an. Se pral yon ti wòb wouj e nwa. Ok, so nap wè nan premye abiman an. Bye! M pa konn si nou wè m byen. Sa se premye abiman an. Ok, se yon ti wòb wouj. Trè bèl. Lans lan, ou ka sere l. Si tout fwa ou li manke sere w, ou ka sere l la. Ok, ou ka sere l la. So, vwala. Se yon ti wòb wouj. Trè, trè senp. So n ap pati pou dezyèm abiman an, ok. La, m ap fè yon ti bak pou nou wè m. Li se yon ansanm. Rad sa m ap tann lè m sexy nèt, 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 nèt. Lè vant mwen, lè m kase vant lan se lè sa. Nou wè ti dèyè a timoun, pa gen dèyè non. Pa gen dèyè, pa gen dèyè men se kòrèk. M ap tann lè m sexy, lè m kase vant lan pou mwen mete rad sa pou m al bay payèt nan lari an. So kite m konnen. Kite m konnen ki rad ki prefere w, ki rad ou pi renmen. So sa se dezyèm. So timoun, sa se yon lòt wòb. Li rive la, ok. Wòb sa, m gen enpresyon li yon ti jan twò sere m la. Ok, m pa t panse si l t ap sere m konsa. Koz m panse sa se yon, sa se yon small oubyen medium. Lè m wè tisi an, m vrèman panse ke l t ap bon. Li bon, se jis ke li sere m la anpil. Men lè m pèdi pwa, vant lan desann, se sa nèt. Ok, so m panse l ap bon. M renmen tisi an. Tisi an est de bonne qualité. So an nou pase nan lòt rad la. Ok, mete an kòmantè kiyès ou renmen, kiyès ou pi renmen, kiyès ki prefere w. Ok? Ok timoun, so sa se yon, m ka di yon mayo, men m panse gen moun k ap mete l konsa pou yo soti, si yo mete yon sentiwon. Ou ka mete l konsa pou soti, but mwen menm mwen twouve pou soti si w ap bese pou pran bagay, mwen pran yon wouj ladan l, yon jòn. Ou ka mete l avèk yon stil pantalon konsa yo, sa se yon ti bout leggings, ok, ou ka jis foure l sou ou. Epi si w vle ou ka mete l konsa epi w mete yon bèl sentiwon, ok, Ok, but akoz de design lan, m pa wè sentiwon vrèman itil paske ou pral plise sa. But m vrèman renmen tisi yo timoun, se vrèman kalite, c'est de la qualité. Je m'attendais pas à ça, paske se pou la premyè fwa mwen kòmande, mwen pa konn kòmande nan sit lan. Ok, ou ka mete l soti konsa. Li tankou se yon ti wòb. Je m'attendais, la taille, c'est correct, c'est parfait. So, wè, se sa. No makeup, honey. No makeup. Ok, so, n ap wè talè. N ap kontinye. Ok, guys, sa se koulè sa, se koulè prefere m. Like, koulè a, sa fè, koulè a fè ete, you know. Koulè a fè ete, ou wè w ladan l, konprann sa m di w lan. Ou ka mete l konsa avèk yon ti sandal, yon ti bous. Vwala. Ok. So, n ap pase nan yon next abiman. Timoun, jan m di nou an, m pa gen makeup. M trè lèd. Ok. Bye. M vrèman renmen rad nwa. Ok. Lè m te wè ti wòb nwa sa, m te di, wow! That's me! And then mwen pran li. Nou wè wòb la? Vwala, li trè trè klè. You see? Vwala. Mwen pran yon wòb ladan. Epi mwen pran yon mayo ki gen menm ti flè a, paske m te vrèman renmen ti flè a. So, m pral eseye mayo a avèk yon top, yon pantalon pou nou wè. So, se sa. Ok, next. Ok, guys, so, I don't know why I'm so sexy, but pantalon an tou, se la. Fè pa atansyon avèk malèt mwen an ki la a, ok, timoun. Pantalon an tou, se ladan. Se nan konpayi an achte l. Sa se ti mayo m t ap di nou an. Gen de, gen yon lòt ti mayo m ap tou eseye l avèk menm pantalon sa pou nou wè li pa menm. Ok. So w ka mete l ba. M panse w ka mete l ba si w vle. Mayo sa ou ka mete li avèk yon bèl ti sandal oubyen yon ti tenis vit fè. Ok guys, so men lòt ti mayo a. M vrèman renmen l paske si nou pa konnen m, nou poko konn kiyès mwen ye. Mwen se yon moun ki renmen kale kò. Ok, mwen se yon moun ki renmen kale kò. Se sa k fè m bezwen sexy. M bezwen sexy, m bezwen kòmanse kraze spò a la. M pral achte, ou konnen m, nou konnen m retounen nan travay nan Walmart la. M pral achte tapi pou m met atè, m pral achte bagay paske gym yo, ou pa ka al ladan yo. M pral tape la motivasyon m. Se pou m kraze vant sa nan espas 2 mwa. Sèl motivasyon m gen nan tèt mwen la nan moman an, m pa gen okenn motivasyon la ankò, pou m vant sa, pou l disparèt nan espas 2 mwa. Ok, apati de demen maten, m ap kòmanse. Chak maten, chak maten, m ap leve a 7 è pil, m met alam mwen, m ap leve a 7 è pil, m ap soti, al mache, al fè spò, vini, fè spò, benyen, fè sa m gen pou m fè. So, sa se motivasyon m. Ok, so, mwen renmen ti mayo sa pou kisa? Paske lè w pral mete l avèk soutyen, honey, w al met ti mayo sa avèk soutyen, tete yo pral di w, men yo. Ok, je suis là. So, yep. Ok. So, se sa. Menm si vant mwen pa sexy pou le moman, men l ap vini. So, ok, pantalon an li pa vini avè l. Se mwen menm ki mete l sou mwen, jis pou m ka montre nou t-shirt lan. Se t-shirt lan. Ban m apwoche pou m montre nou t-shirt lan. Mwen renmen tisi an. Tisi an vrèman dou. M vrèman renmen Black Queen. I am a queen. Yes, honey. I am. Dènye. Pou mwen menm, si m t ap chwazi, mwen renmen 2 mayo sa yo. Ok. Mwen renmen tout rad yo, men se si e sèten m gen yon prefere. Mwen renmen 2 mayo sa yo. Mwen renmen mayo sa. Mwen renmen ti wòb wouj sa. Se yo menm ki plis prefere m. Epi dènye mayo m pral eseye a, sa se mayo prefere m nan tout rad yo ke m achte a. So, an nou wè kiyès li ye. Ok, n ap wè talè. Videyo pou m pote pou nou k ap vini. Ok. Se nou pral renmen ti videyo a, nou pral pataje ti videyo a, nou pral like ti videyo a, ok. Pa bliye dezyèm giveaway ap fèt sou chanèl lan pou 3000 abone an, n ap vini, ap gen 10 moun k ap genyen, e se mwen menm k ap chwazi 10 moun sa yo. E se mwen menm k ap chwazi 10 moun sa yo. So, mwen ale, epi n ap wè nan yon next video. Bye guys!